Ou toujou santi w fatige, pa vre? Ebyen, men kèk rezon ki kache dèyè sa san ke ou menm ou pa t janm konnen. Gade videyo sa jiska lafen. Salut, bonswa tout moun, byenveni sou paj ou a. Jan w konnen l deja ki se BJ Kòman Sante. Nou retounen la jodi a pou nou pote yon lòt pi bèl ti videyo pou ou, jan ke nou abitye fè l la. Ou toujou dòmi, pa vre? Men ou toujou leve fatige? Defwa ou panse se paske ou pa t dòmi ase ki koz sa? Ebyen, madam e mesye, nou pote 3 rezon pou ou ki kapab koz ke ou toujou santi w fatige. Jis ann al swiv avè m. Premyè rezon ki kapab koz sa se move kalite dòmi kapab fè w santi w pa repoze byen ke ou ta kapab pase yon pakèt tan sou kabann. Dezyèm rezon an se strès ak chanjman abitid chak jou ki kapab afekte enèji w. Twazyèm e dènye rezon ki kapab koz toujou santi w fatige, se kèk pwoblèm sante ki kapab koz sa, ki kapab fè fatig la li menm li pa nòmal. Pa egzanp, yon moun ki anemi, yon moun ki gen tèt vire, yon moun ki gen feblès kapab koz ou toujou santi w fatige. Se poutèt sa, li preferab si toutfwa w santi fatig la li yon ti jan dire sou ou, oudimwens li chanje konpòteman w, li chanje lavi w, li chanje aktivite w, ebyen li ta pi bon pou w chèche wè yon pwofesyonèl de sante pou w kapab detèmine vrèman koz fatig la. E ou menm, kisa w panse? Kisa k fè ou santi w fatige? Èske se paske ou pa dòmi ase? Oudimwens se strès? Ale nan kòmantè a, tape strès oudimwens dòmi. Pa bliye like videyo a, pataje, abòne si toutfwa ou potko fè sa. Swiv paj la pou plis videyo e pa bliye avni w se sante w. N ap wè ankò pou yon lòt pi bèl ti videyo. Se te BJ Kòman Sante ki te nan kay la. A la pwochèn. Bye bye. Ciao.